Salut, salut tout moun. Si w fèk tonbe sou nou, n ap di w byenvni sou chanèl pa w la ki se Dickenson Production. E n di w mèsi tou paske w chwazi fè pati de fanmi an. Sou chanèl sa w ap jwenn devinèt fransè ak tout repons, epi devinèt kreyòl ak tout repons ak anpil lòt bagay ankò. Pou jodi a, n ap kòmanse avèk sèlman 3 devinèt pou ou. Kote w pral gen sèlman 10 segond pou w reponn a chak devinèt sa yo. Si w pa gen chans pou w reponn yo anvan 10 segond lan, nou menm apre 10 segond lan n ap ba w repons lan. E si w benyen plis tan tou pou w reponn a devinèt la, n ap mande w sèlman pou w poze videyo a, pou w panse pou w bay repons lan. Ebyen, nou pati avèk twazyèm devinèt la, ki ale konsa. Manman Jaki gen 4 pitit. Janvye, fevriye, mas se non 3 premye pitit yo. Èske ou ka jwenn non dènye pitit la? Apre 10 segond, w ap gen pou ba nou repons lan. Epi nou kòmanse. Ok, repons lan se Jaki. Paske n te di w manman Jaki gen 4 pitit. Si non 3 premye yo se janvye, fevriye, mas, epi non dènye a se Jaki. Si w te jwenn repons lan, fè m konn sa nan yon kòmantè. Nou pati avèk dezyèm devinèt la pou ou ki ale konsa. Manman m ak papa m gen 4 pitit fi. E chak pitit fi sa yo gen 2 frè. Konbyen moun ki fòme fanmi sa? Nou pral kòmanse ale pou nan 10 segond, w ap gen pou ba nou repons la. Ok, nou pati. Repons lan se 8 moun. Ki se manman m, papa m fè 2 moun, plis 4 sè yo fè 6 moun. Epi, menm sè sa yo gen 2 frè, 2 menm frè a, ki vin bay antou 8 moun. Si w te jwenn repons lan, fè m konn sa nan yon kòmantè. E n prale avèk dènye devinèt la pou ou. E n panse se li k pi fasil, ki di, jwenn erè ki fèt nan sa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Apre 10 segond, si w pa jwenn repons lan, nou menm n ap ba ou l. Ok! M konnen gen anpil moun ki touye tèt yo, k ap chache repons lan nan chif yo. Li pa nan chif yo. Repons lan se nan ki, paske ki a repete 2 fwa. E si w te jwenn repons lan, fè nou konn sa nan yon kòmantè. E n di nou yon gran mèsi paske w te pran tan w pou w gade videyo a. E si w nouvo sou chanèl la, pa bliye abòne avèk chanèl la, aktive ti klòch notifikasyon an, konsa pou w pa pèdi youn nan videyo n ap poste sou chanèl sa. E anvan n ale, n ap kite ti bonis sa pou ou, ki di, 2 papa ak 2 pitit ki al nan yon fèt. Yo ba yo 4 mòso vyann pou yo separe. Yo chak pran yon mòso vyann, epi rete yon mòso vyann. Kijan sa fè posib? Men mwen menm tou m ap poze tèt mwen kesyon pou m konn kijan sa fè posib. M ap tann repons nou nan yon kòmantè. Epi, n ap di m konbyen nou te pran nan 3 premye devinèt sa m te poze nou yo. Epi, n ap tann repons sa tou nan yon kòmantè. Si toutfwa n pa jwenn li, n ap pot repons lan pou ou. Se pral yon lòt lè, nan yon lòt videyo nou gen pou n poste nan menm semèn sa. A la pwochèn!